Bonswa moun Etazini mwen yo, bonswa moun Kanada, moun Lafrans. Bonswa a PDG Johnny, bonswa a Bab. Oh! Bab, ou pa bezwen pè, m ap vini. Ok, m ap vini. Paske anpil fanatik ap mande pou nou te kapab fè yon emisyon ansanm. Bon, m panse ke m ap vini. E mwen salye travay Bab ap fè sou chanèl Kilti Lakay 509 la. E mwen salye chak youtubè e chak youtubè ki toujou la avèk nou. Mwen salye tout moun ki toujou abòne a tout emisyon ke nou fè, ke se swa sou Danti Lakay, e ke se swa sou Kilti Lakay 509, ke se swa sou Etwal TV. Ebyen, mèsi a ou menm ki pa janm rate yon emisyon nan emisyon sa yo, ebyen sa fè nou plezi. Ebyen, jodi a se lendi, nou kontan avèk ou pou nou kapab fon ti pale avèw de reklamasyon. Ok? N ap pale ansanm avèw de reklamasyon. Reklamasyon an ki sa l ye? Ebyen reklamasyon an se yon don ke lwa bò manman w, lwa bò papa w chwazi ba ou. E se sa k fè yo di, lwa danse nan tèt moun li vle, li chwazi moun li vle. Ok? M espere ke nou konprann. Paske lwa, li danse nan tèt moun li vle, li chwazi moun li vle, li ale kote vle. E se sa k fè, lè yon lwa reklame w pou travay kòm ougan, kòm manbo, paske plis, reklamasyon an li gen plizyè linye, lè lwa reklame w pou travay kòm ougan, kòm manbo, obligatwaman, l ap montre w sa atravè de siy, e w ap kòmanse wè ou menm, pa rapò konesans, pa rapò dimansyon ke w ap vin gen, w ap deja wè ou menm se manbo, ou menm se ougan. E pa menm moun k ap di w. E gen bagay tou, lè lwa fè, li p ap kite, li p ap pase pa moun, l ap pase pa ou menm. E depi, w ap konprann kanmenm. Lè lwa reklame w, ou gon sèl bagay pou fè, koneksyon ansanm avèk lwa. Koneksyon ansanm avèk lwa. Se sa ou gen pou fè, pou konekte ansanm avèk lwa. Paske, si lwa reklame w, ou pa konekte ansanm avè l, w ap toujou gen difikilte pou konnen sa l bezwen, pou konnen sa l di w. W ap an difikilte pou konnen sa l di w, pou konnen sa l bezwen, paske w pa konekte. Gen yon pakèt moun, jodi a k ap kanalize yon seri de jèn lwa reklame e m santi ke yo pa byen kanalize jèn yo. Sa k fè m di sa? Nèg yo ap vin pran pòz se sipèsta yo ye, nan lwa pa gen sipèsta. Se sa k fè m salye kouraj Bab, mwen salye Bab pou bèl travay la l ap fè a. E gen anpil nèg, Ganga Zenga Ngolo, nou salye Makeda Julcin, nou salye Mèt Kafou, nou salye Fidèl Farizyen, Kouzen Altidò, Anperè Menmen, nou salye tout moun sa yo. Paske jodi a, gon pakèt nèg, olye yo di w verite a, yo plis ap fè tèt yo pare kòm vedèt, ap fè tèt yo pare kòm sipèsta, sou pretèks ke se sèl yo ki ka di w sa ki bon. Depi se lwa ki reklame w, premye bagay pou fè, mete w an koneksyon avèk lwa. Mete w an koneksyon avèk lwa. Lòske ou wè yon bagay parèt nan dòmi, ou pa konprann li, ou liminen sou li. Ou liminen sou li. Lòske ou liminen sou li, ebyen, m pa ba w manti, lè sa, ou menm, w ap kòmanse konprann ansanm de reyalite pou kapab avanse. Paske gen moun nan moman la, gen moun nan moman la, anpil ougan, anpil manbo sou rezo sosyo a, nou pa bezwen menm pèdi tan tande yo. Paske se charabya, paske se tenten y ap ban nou. Y ap mal oryante nou, y ap mal oryante nou, y ap mal gide nou, paske chak moun reklame an fonksyon de bitasyon w, an fonksyon de bitasyon bò manman, an fonksyon de bitasyon bò papa. Jodi a, anpil nèg, fason ke lwa reklame yo, yo panse se menm fason lwa reklame tout moun. Men non! Chak lwa ki reklame w, li reklame w a baz de yon regleman, si pou travay kòm ougan, si pou travay kòm manbo. Gen moun lwa reklame, lwa reklame senpleman pou l fè gerizon nan fanmiy lan. Gen moun lwa reklame, lwa reklame senpleman. Pou lè yon bagay ap pral pase nan fanmi lan, pou l konnen, pou l fè fanmi lan konnen. Lè yon bagay gen pou l rive, pou l konnen. Men jodi a, gon seri de nèg k ap pale, yo pa menm byen dekante yon ansanm de choz pou moun lwa reklame yo. Lè lwa reklame w, premyeman, lwa, ou dwe konekte ansanm avè l. Lè ke ou konekte ansanm avè l, lè sa l ap vin di w, l ap pale ansanm avè w, l ap montre w tab. Lwa pa ka reklame w epi pa montre w tab. Non. Menm si ke yon sèl kou ou pa ka fè tab la, men l ap montre w tab la kanmenm. An sa n ap di konsa mesye? Gon seri de bagay nèg yo ap vin di. Ou wè lè lwa reklame w, li pa ka pa montre w tab a lwa menm. L ap montre w tab a espri yo. Y ap montre w brason ki sou tab espri yo. Se vre, se pa yon sèl jou w ap leve w fè yo. W ap wè ou chita sou chèz kòm ganga ap travay. A sa n ap di konsa mesye? Nèg yo ap di yon seri de bagay kounye a ap rantre moun nan tou. Se vre anpil moun lwa reklame, men se pou tann sa lwa ap vin di w. Pa kouri tande yon seri de chalatan, yon seri de charabya sou rezo sosyo a. Yon seri de nèg k ap di yon seri de tenten sou rezo sosyo a. Lè lwa reklame w, lwa ki reklame w la, se li k konnen kòman l ap vin pale ansanm avè w. Se li k konnen kòman l ap pote mesaj la pou ou. Se li k konnen kisa l ap fè w wè ke ou ka konprann. Pou mache nan sans ke l bezwen an. Jodi a yon seri de nèg ap pale, ap pran vin pran pòs vedèt nan lwa bagay konsa. Lwa pa gen vedèt. Lwa pa fout gen vedèt. Se de nèg ap vin pran pòz se vedèt yo ye, ap mal kanalize moun. Gon pakèt moun jodi a ki mete rad a lwa. Menm wè yo pa janm wè lwa nan dòmi ankò. Se yon pakèt, se paske yon pakèt chalatan, yon pakèt vòlè, yon pakèt fo ougan, yon pakèt fo manbo ap vin pran pòz yo konnen. Ebyen, lè ke moun lwa reklame ay tande moun sa yo, yo pran yon direksyon yo pa ta dwe pran. E jodi a mesye, fò sa korije. Fò sa korije paske lè lwa reklame w, se li ki vin ba w tout done. E si ou gon bagay ou pa konprann, pa tande chalatan, pa kouri tande chalatan. E si lwa reklame w, m ap pa w manti, si lwa reklame w, menm si m ap pale sou rezo sosyo a, si m bon moun, si sa m ap di a s on bon bagay, L ap fè efè nan ou. L ap fè efè nan ou. W ap konprann. Si sa m ap di a, mwen menm si se yon vrè, shit, mwen menm, wè, si se yon vrè gangan, se yon moun lwa reklame tout bon, lè m ap pale, m pa bezwen di mwen menm se ougan. W ap deja wè sa. Lè m ap pale sa ke m ap di yo, e pa mwen k ap fè yo rive sou ou, w ap wè yo rive sou ou. Se konsa lè on òm mistik, on òm despri, on ougan reklame. E yon sèl fwa, yon sèl fason moun ka ougan. Yon sèl fason moun ka ougan. Pa okipe pèsòn. Yon sèl fason moun ka ougan. Yon sèl fason moun ka manbo. Se lè lwa reklame w. Aben tout sa ou wè nèg ap fè nan vodou, pran ason, fè makak, fè grimas, sa se blòf, sa se konesans, men sa se pa ougan, se pa mango, manbo. Sèt kesyon ougan asogwe, manbo asogwe, se pa gen ougan asogwe, pa gen manbo asogwe. Ou se asogwe. Pou manbo son tit ki soti anndan bitasyon, anndan demanbre nan men lwa yo. Alò nèg ap vin pale koze yo pran pòz yo konnen yo sesi sela. Non! Moun nou nou di ki manbo asogwe yo pa manbo, yo se des inisye kanzo ason. Des moun ki pran ason, men se pa manbo yo ye. Yo ka itilize konesans nan konesans ke yo gen an nan sans pou fè tèt yo parèt kòm ougan kòm manbo, e se sa m wè sou rezo sosyo a, men anpil nan yo, yo pa ougan, yo pa manbo. Être asogwe pa vle di ou pa ka ougan, ou pa ka manbo. Ou ka manbo ou ka ougan. Men, i gen don ason pa ka ba w li. Gen don se ne pou ne avè l nan bitasyon an menm. Se ne pou ne avè l nan bitasyon an menm. Si ke ou pa ne avèk don sa nan bitasyon an, se sa k fè yon pakèt nèg, jodi a yo panse se ale nan 15 mil 7 sèkl mistik k ap pral di ke yo mistik. Men non! Gen bagay pou fè yo, fò yo te deja ekri pou ou. Fò gen don. Si w pa gen don ougan, gen bagay ou pap janm ka fè kòm ougan. Pa gen bagay konsa. E nèg ou wè ki briye anndan lòj la, nèg ou wè ki briye anndan Rozikrisyen an, li fèt ak tout don l. Se pa Rozikrisyen, se pa lòj ki bay don an. Mezanmi, nou fè m yon ti jan ekate sijè a. Men yon moun lwa reklame, pa kouri tande moun konsa. Pa tande tout moun. M pa di w pa tande moun non, pa tande tout moun. Pa fè tout moun konfyans. Paske kesyon lwa reklame, kesyon mistik, kesyon lwa chwazi w nan yon bitasyon, li danje anpil. Li danje anpil. M konn ap gade yon seri de lanp y ap di moun lwa reklame fè. Moun lwa reklame poko nan nivo pou yo fè lanp sa yo. Yo poko nan nivo pou yo fè lanp sa yo. E se de lanp. Mesye, yon seri de bagay mesye. Kote nèg sa yo jwenn li mesye? Kote nèg sa yo jwenn bagay sa yo y ap vin di la? Al tande grandèt tande mesye. Al tande moun ki konnen sa yo rele lwa tande mesye. Al tande ganga mesye, al tande fidèl, al tande mèt kouzen altidò, al tande ougan altidò, al tande mèt kafou janbe malè. Gon pakèt lòt moun toujou wi mesye. Bon m pa gen lis la men gon pakèt lòt moun. Al tande yo pou nou wè kote moun ki konn sa yo rele konnen ap pale de vodou. Al tande bab. Paske jodi a n ap tande yon pakèt chalatan ki pa konn anyen nan anyen prèske nan zafè lwa. Paske depi ke ou menm se yon briyan nan lwa, se yon lwa ki reklame w. E pa ou k ap pral di sa, tout kote ou rive y ap deja wè lwa sou ou. Moun k ap fè mistik la ap deja wè lwa la. Jodi a yon pakèt chalatan tonbe ap mal kanalize yon seri de moun lwa reklame pou de vrè e de bon. Jodi a, pou nèg la pran pòz li konnen, pran pòz sipèsta, y ap mal kanalize yon gwoup de moun. Pa gen bagay konsa. E se sa k fè, nou menm, sou kilti lakay e danti lakay, nou dekrete lapèmanans pou yon seri de vòlè. E lè ou tande lwa reklame yon moun, tout sa w ap di, w ap mande pou l fè, ou pa kab di fò l ba w yon kòb. Vòlè. Lwa pa ka reklame yon jèn demwazèl, yon jèn gason, swa pou ede l, fò w fè masisi avè l, fò w koupe l. Li pa ka konsa. Ou pa fout konnen sa w ap fè a. Bann ti visye. E se sa k fè, e gon pakèt nèg ki te bat bravo paske lè YouTube te ban nou sanksyon an. Enben nou tounen pi rèd. Nou tounen pi rèd. E nou salye Bab, mwen salye pdg Johnny, mwen salye tout moun. E tout moun Sen Rafayèl, Lakil, Dondon, e nou salye tout moun Oditwou, nou salye tout moun Pilat, lakay mwen, Pilat. Atche mesye, atche! Oh! Ah mesye! Tchee! Mesye si m pa t le, si m pa t soti nan lakou, si m pa t leve nan lakou, gen bagay ke m di, m pa t ap ka di yo non mesye, m pa t ap ka di yo. Si m pa t leve kote nèg ki gen lwa, nèg ki gen ou, nèg ki gen ougan nan ougan yo, moun ki konnen, bon, moun k ap swiv li, moun k ap swiv, moun k ap swiv live la la, non, moun k ap swiv emisyon an la, moun Pilat k ap swiv emisyon an, yo konnen lè m pale. Lè m pale de prede, lè m pale de ougan prede nan Pilat, yo konnen lè m pale de ougan e listwa, nèg ap soti tout Jakmèl, Jeremi. Men mesye, lè yon nèg lwa reklame w, tann se lwa ki fè. A mesye, bon, antouka, yo konnen de kisa m ap pale. Lè w ap pale de Adison, oh! La w ap pale de gangan. Bon, kote nèg sa yo, mesye? Kote nèg sa yo? Tchè! Ti tan mwen te konnen an, se pa tan mwen sa ye. Di m pral kite yo, jan yo ye, yo ye, ale m prale. Di ale ma pwale, ale ma pwale. Di tan mwen te konnen an, se pa tan mwen sa ye. Ma pral kite yo, jan yo ye, yo ye, ale ma pwale. Hum, mesye, hum, eyy. Bwè dlo a, respekte vè a tande mesye. Paske anpil bagay nap pale nou pa konnen. Pa bliye abòne, kòmante, like. Map envite nou al abòne chanèl Danti Lakay. Kilti Lakay, Danti Lakay se frè ak sè. Pa gen manti nan sa. Kilti Lakay, Danti Lakay se frè ak sè. Ou abòne Kilti, ou abòne Danti. Pa gen pwoblèm. W ap jwenn menm chaplèt la. Kilti Lakay se mwen menm, Danti Lakay se mwen menm, Etwal TV se mwen menm. Donk imajine w, pa gen manti nan sa. Sa vle di pa neglije abòne, pa neglije pataje videyo ke nou lage yo. Pa neglije kòmante, like, fè tout lòt zanmi. A chak fwa nou fè yon videyo, ou pataje l, ou pèmèt ke yon lòt moun ki te konprann reklamasyon an mal, li vin gen limyè. Mèsi bokou. Ayibobo, ayibobo, awochenago, mèsi. Mèsi PDG Johnny, mèsi a tout moun ki toujou apresye m a chak fwa m ap fè yon emisyon, mèsi a tout moun ki toujou ban m valè, mèsi a la belle chérie, bon m pa bezwen di non l paske l konnen deja, pa gen manti nan sa mesye, m pa bezwen di non l paske l konnen deja, mèsi donk paske se yon moun ki ankouraje m pou m pou m pa lage, paske se yon moun ki ankouraje m pou m kenbe la, mèsi donk elle est une belle fille. Ah oui, elle est une belle fille, compétente, et chargée de connaissances, bourrée de connaissances. Merci beaucoup. Kanta nou menm, n ap kwaze pou yon live. À tout à l'heure sur ce plateau Étoile TV. Nou pral brase politik. E pa sèl sa n ka fè non, mesye. E pa sèl sa n ka fè paske nou, bon, nou gon chan konesans. Nou ka pale de tout et de rien. Antouka, abòne, like, pataje. Pwochèn emisyon, n ap pale. Bon, mwen menm m pa renmen bay resèt, mesye. M pa renmen bay resèt. Pase twòp vandè resèt sou rezo a. Bon, m p ap bay resèt. M p ap bay resèt, m p ap bay resèt, m p ap di anyen. Men, lè ke lwa reklame w, pa okipe moun k ap kouri di w fè agoch, fè adwat. Tann lwa. Liminen lwa, pale avè lwa, tann lwa. Liminen bitasyon an, pale avè bitasyon an, tann li. E si ke ou gen yon difikilte, pa kontakte tout moun, pa tande tout moun, pa pale avè tout moun. Ok, paske anpil moun sou rezo a kounye a ki di se ougan yo ye, se kòb yo wè, yo pa wè ede yon moun ki dwe kenbe tradisyon an. Paske si m gan, a chak fwa m gangan m pa ede yon lòt, tradisyon ap pèdi. Paske fò m aprann li sa k tradisyon an, si m gen konesans pase l, si m konprann yon seri de bagay, fò m ede l. Antouka, pataje, like, kòmante, e pwochèn emisyon se va pou mèkredi k ap gen rapò avèk kòman ou dwe rete an konekte avèk lwa ki reklame w e kòman ou dwe konekte avèk bitasyon w si toutfwa ou gen yon mesaj pou konnen l, kèlkeswa sa yon moun ap fè pou konnen l. Mèsi, like, pataje, kòmante, pwochèn emisyon se va mèkredi.